Bonjou zanmi toupatou, jodi a m ap fè yon ti koze mizik avèk Djenan St-Fleur. Alò, Djenan se pa vrèman yon mizisyen li ye, men li trè enpòtan pou mizisyen paske li menm se yon pwomotè, pwodiktè de konsè. E kisa nou t ap fè si nou konn chante e nou pa gen konsè e nou pa ka jwenn piblik la? Bonjou Ti Kòn e mèsi paske w resevwa m sou platfòm nan. Konbyen ane ke w ap òganize konsè isit? Se sitou a Miami, hein? Yeah. Oh mon Dieu, sa fè plis de 15 an. Sitou a Miami, e mwen òganize on sèl fwa an Ayiti, on anivèsè pou Muriel Leconte ki te 25 an li nan Royal Oasis. Nou fè li sitou a Miami, Fort Lauderdale e West Palm Beach. E mwen panse se on bagay ki trè enpòtan pou atis yo, non sèlman pou yo jwenn de kote pou yo fè de konsè, ke kote yo kapab envite moun ki gen nostalji vrèman pou yo gen yon konsè de byen. Chak atis gon lokal ki akomode tip de mizik ke l ap fè. Paske m pa ta renmen pou atis la pa santi l nan kad li. E de la, j'évolue avec des artistes et individuellement oubyen pafwa gen anpil moun ki renmen maryaj ke m fè yo. Mwen gen 40 ans de carrière, li gen 40 ans d'âge. Mwen fèt Chansèl, so m ta ka di ke m se moun Pòtoprens. Sèlman lè m te nan 10 an ke mwen kòmanse ale an pwovens, ke mwen vrèman te renmen, e anpil moun kounye a konn istwa la, ke premye fwa m al Leyogàn, mwen te ap danse dèyè yon foul avè w. Pou moun yo ki pa konnen, mwen te jwe nan yon fim ki rele Anita, m t ap jwe Cindy, e se lotrejou, Djenan rakonte m ke nan sèn kote alafen m ap danse devan yon gwoup rara, li te a goch dèyè m, nan yon ti wòb blanch, e li t ap danse. E kounye a, imajine nou, 40 an pli ta, paske se egzakteman 40 an ke fim nan sòti, li envite m vini fè yon konsè a Miami. Se te yon konsè ke mwen panse ke piblik lan t ap ret tann, paske sa fè tèlman lontan ke piblik Miami an pa jwenn opòtinite pou yo wè w k ap chante. E ou menm, antanke pèsòn ki trè jenerez, ou asepte pou w envite Belo pou vin akonpanye w. Si m fè tout efò sa pou m sòti depi Lewòp pou m vin chante isit la, alò m vle fè yon vre konsè kote moun yo vrèman wè sa m ap fè. 2 zè de tan dafile e ou pa t fatige e piblik lan pa t vle al fè wout li non pli. Se pa vrè? Tu as dû choisir quelques musiques paske sinon ou te ka rete pou 4 èdtan epi lè Oh, menm plis. Biznis sa a, m ka di ou, se yon biznis ki gen anpil risk ladan li. E mwen ka di ke pandan m ap fè pwomosyon plizyè bagay, ke se swa mizik lan, ke se swa art, se pa sèlman art vizyèl, pent, des écrivains, tout sa, gen lè espesifik ke mwen p ap jamè pran chans pou mwen mete yon spektak sur pye. Epi Ayisyen yo gen yon bagay tou, lè gen gwo lapli, yo pa sòti. Kisa piblik la ka fè pou ede w nan travay ou? Sponsorize. Se pa nesesèman pou vini pou di mwen, Djenan, men w 1000 dola, men w 2000 dola. Sponsorize an gen dwa deside ke li achte de biyè pou yon gwoupman de moun, li di m ap achte 100 biyè, oubyen l ap achte 50 biyè. Yo vini an gwoup, yo chita ansanm, li vin fè kèk yon sòt de sa nou ta rele yon hangout. Aprè le konsè, yo gen dwa sòti al nan restoran tou pre, epi yo manje, yo kontinye. E lè m rele yo pou m ap remèsye yo paske yo te vini, yo di m antre lakay mwen a 1 è di maten. M di mwen konsè la te fini a 10 è. Yo di m non, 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 nou t al manje an gwoup. Espektak sa, nou te fè l trè bonè a 7 è. Gen granmoun ki pa kapab deplase. Sa se yon lòt bagay yo kapab fè ankò ki fè m anpil plezi. Se lè yo mennen timoun yo. Se yon bèl eksperyans pou yo wè jan ke mwen menm antanke pèsòn ap amize m nan yon spektak epi pou yo konnen ke lavi an pa mande sèlman pou ap bose, fò w ka fè yon ti soti pou al gen detant. Di m kote ou te. Mwen toujou vle remèsye piblik mwen an ki pa sèlman chita yon kamera devan yo pou y ap gade w, yo depoze kamera epi yo jis ap fè koneksyon. E vrèman c'est une connexion spirituelle lè w ap gade, se ou menm avè li sèlman. Ou gen yon don espesyal. Ou menm avèk Belo, avèk maryaj sa a, pèmèt fè moun yo vwayaje au fil des ans. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. Paske Layiti ke ou menm ou te konnen an, se pa Ayiti ke Belo konnen. Lè spektatè la chita epi l ap tande balad Ti Kòn yo ki trè detandi, ki trè relaksan, epi l ap tande pati Belo an ki vini nan yon tan bokou pli difisil, epi ki toujou ap chante lespwa, ki toujou ap chante l'amour d'Haïti. Kote moun ki te enpòtan nan kè pa mwen se moun ki te janti avè m kote moun yo moun yo. Koneksyon sa a fè moun nan chita pou l reflechi. Pou l reflechi, èske li toujou dwe gen nostalji pou l ale ann Ayiti oubyen èske l kapab kreye sa li panse ke li pèdi ann Ayiti an bò isit lan? Kisa atis la ka fè pou ede w? Gen atis la tou ki ka fè w soufri ou ki ka ede w. Siman se pa toujou fasil avèk. Se pa toujou fasil, Ti Kòn. Ti Kòn ap fè m oblije pale koze a jodi a. E gen lòt de ti detay tankou gen atis ki trè ponktyèl, sa mwen renmen sa, paske lè sa m konnen ke. Wi, trè enpòtan. Sa se trè enpòtan. Bon yo di m 9 è, ou konnen mwen se alman, m gon mont la wi. M kòmanse alè, m fini alè. Mwen renmen lè atis lan gon pwodui. Talan li se deja yon pwodui, pèfòmans li sur scène, prezans li sur scène se yon lòt pwodui. Nou menm bò isit la nou rele l merchandising, e Ti Kòn ou pote plis k on pwodui pou mwen. Ou pote yon CD, ou pote yon ansyen CD, ou pote yon songbook ki te trè enpòtan pou timoun yo. Afè fèt chanpèt la, ti dous bagay nou gen pou vann nan. Nou gen bagay pou vann wi aswè a. Gen nan pòt la, gen liv la, songbook la. Gen koleksyon avèk tout CD m yo, gen nouvo CD, ou pote l non? Wi, Motivasyon. Nouvo CD Motivation de Belo, si nou poko genyen l. Kounye a spektatè a gon bagay tanjib ke l ka pote lakay li, ke l kapab kontinye eksperyans ke li te genyen avè w la. Nan tout kalite spektak, mwen vle pou piblik lan dekouvri atis lan nan yon lòt jan ke sa ke l panse ke tout moun konnen an. Se sa ki fè la bote e se sa ki fè ke m on ti jan atire yo sou mwen paske gon bagay ke yo pa t konnen, ke gon sipriz ke yo ka jwenn. M sonje pandan m ap gade espektak lan, nou te di de gita. Yo wè Belo avèk yon gita tout tan men yo pa t reyalize Belo te gen lòt enstriman ke l te konn jwe. Mwen renmen travay avèk atis ki gen yon sèten ora, ki gen yon sèten prezans lakay yo. Mesdames et messieurs, parce que ce ne serait pas possible sans la complicité de Jenna, je vous demande d'applaudir, s'il vous plaît. Merci de la confiance. E atis ki pa timid yo. Paske moun ki timid lan, li gen dwa lè l sur scène, li antre nan yon pèsonaj epi li jwe byen, men lè l soti sur scène, li pa bay moun yo chans pou yo kapab vin apwoche li, vin ba l yon akolad, vin pale de yon istwa, de kilè yo te konnen. Yo ka fè piblik la vini tou. Ebyen mèsi pou tout ti koze sa yo. Epi m espere ke w ap kontinye mete elan w sou tèm sa pou fè anpil atis vini nan zòn nan. Mèsi ke w te asepte pataje sèn nan avèk Belo. M panse ke piblik la sipoze ret tann paske yo konnen kijan mwen ye. Lè mwen gen yon atis ke mwen renmen travay avè li, mwen marye l, mwen remarye l, mwen remarye l ankò. So reste branche. Mèsi Djenan. Mèsi. A bientôt. A bientôt.